Bòn nouvèl la pou tout super abòne yo, bòn nouvèl la pou ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa. Nan objektif la pou kreye plis kontni ki gen rapò avèk teknoloji e biznis an liy, mwen deside fè yon kolaborasyon avèk JF Production. Kote ke sou chanèl sa nou pap jwenn sèlman mwen menm kòm kreyatè kontni ankò, men nap jwenn John Fed Valmé osi kòm nouvo kreyatè kontni nou ki pral prezante l talè konsa. Apati jodi a, nou pap soufri pou videyo ankò. Lè ke nou mande videyo, nap jwenn yo rapid rapid e nap jwenn plis videyo pa semèn osi. Olye se yon grenn videyo, 2 grenn videyo pa semèn, nou pral kòmanse jwenn 3, 4, 5 videyo pa semèn. Chanèl la pap rele Chilè Antoine Duberry ankò, lap rele Technobus TV. Se toujou teknoloji e biznis. M panse kounye a se moman pou ke John Fed Valmé prezante tèt li kòm nouvo kreyatè kontni chanèl la. Deja mwen menm map swete l byenveni e se avèk anpil plezi pou ke mwen genyen l sou chanèl sa kòm nouvo kreyatè kontni. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa m se John Fed, jodi a se yon plezi pou m prezante sou chanèl sa kòm etan kreyatè de kontni. E fò m di nou ke mwen menm a Chilè se pa kòmanse nou pral kòmanse travay ansanm, men se kontinye nou pral kontinye travay ansanm paske sa fè yon bon bout tan mwen menm a Chilè n ap travay ansanm. Depi okòmansman lè nou te konn ap lage videyo, e se te toujou mwen menm, li menm ki met tèt ansanm pou nou kapab lage kontni, sitou nan pati kòmansman chanèl sa. E malgre m gen chanèl pèsonèl mwen, men se plis mizik ke m fè. Epi nou pran desizyon pou nou itilize menm chanèl pou nou kapab lage enfòmasyon, fè tito pou kapab ede w ou menm ki ta renmen gen plis konesans sou kesyon teknoloji e biznis. E si w renmen ide a, fè nou santi sa, kòmante epi pataje videyo sa tout kote e pa bliye envite zanmi w pou kapab abòne avèk chanèl la. Donk m espere ke nou pral pase yon bèl pakou ansanm, m jis pa gen pasyans pou nou kòmanse frape. E m espere ke w ap ankouraje nou paske chak videyo nou pral fè l ap mande anpil sakrifis. Soti depi nan ide yo pou antre nan fè videyo a, edite l, so se yon travay, se yon gran gran travay. Men pou sa, e li p ap anyen pou nou paske si ke nou jwenn love la an retou, si lè n lage videyo ou pataje yo, ou kòmante yo, ou voye yo tout kote, yon fason pou moun kapab konn travay la. So se sur ke se kankou yon chay k ap lejè pou nou. Malgre travay la lou, men depi nou jwenn love la nan men w, nou p ap dekouraje. E deja m ap di mèsi avèk Chilè ki swete m byenveni. Yo, se yon fyète pou m travay avè w man, paske yo li difisil pou jwenn jèn nan stil ou isit, paske isit Brezil yo, jèn yo pa vrèman fokis sou jan de bagay sa yo. Men lè m jwenn yon moun ki prèske gen menm ide ansanm avè m, yo, m pran sa kòm lò. Rete branche paske gen anpil, anpil, anpil sipriz, e anpil bèl videyo ki pral vini. Nou mèt kòmanse kòmante, di men ki tip de videyo nou ta renmen genyen, men ki tip de kontni nou ta renmen ke nou genyen sou kesyon biznis, teknoloji. Nou pa bezwen pè, ouvè kò nou epi n ap reponn nan kòmantè paske nou se moun ki saj. Ou kapab kòmante a kè poze epi w ap jwenn repons ou. Si se reponn nou ka reponn nan yon kòmantè, n ap reponn nan yon kòmantè. Konsa tou, si se yon videyo nou kapab al fè, yon fason pou plizyè moun ka gen repons lan. Donk, n ap fè sa. Donk, nou la pou nou travay, nou la pou nou avanse ansanm. M espere ke nou pral pase yon bèl, yon bèl, yon bèl tan ansanm sou chanèl sa. E deja, m konte sou ou ki pral kòmante, ki pral pataje, ki pral voye videyo tout kote. Chak lè nou lage, pataje yo nan gwoup. Yon fason pou nou kapab ankouraje pote videyo pou ou. Paske se pou ou n ap travay, nou la pou nou fè w plezi. Se te avèk nou John Fed. Ciao, à la prochaine pou yon lòt videyo. Alo! Bon, kounye a, se moman pou ke mwen remèsye tout super abòne yo, tout moun nan ki te toujou la avèk mwen depi nan kòmansman, ki toujou ap sipòte travay sa, ki toujou ap pataje videyo yo, e pou m remèsye ou menm ki apèn abòne avèk chanèl sa. Mèsi anpil, e se avèk anpil plezi pou mwen kontinye pataje kontni sa yo avèk nou. Panse ke randevou a kase pou pwochen videyo sou chanèl sa.